E jodi an la, monte show a tou move. E sa k fè menm kreyòl m pa pale nan show a la jodi an. M fenk resevwa enfòmasyon la, yo di m lòt aktris yo pa ka fè hit. Men kanta pou aktris sa ki rele Youzland, se hit l ap fè. Kote koripsyon soti? Lè moun yo chache mande m enfòmasyon, m al chache konnen kisa k fè Youzland ap fè hit. M tcheke lasyans. E lè m rele lasyans, lasyans pran telefòn nan, apèl la koupe yon premye fwa, li retounen m apèl la. E lè l rele m, li kòmanse pale avè m. Li di m daprè rechèch li fè, sa k fè Youzland ap fè hit sou rezo a konsa, se paske se po dèyè l l ap vann. Nan cho peyi an la a, m di nou m ap devwale tout sekrè la, anyen p ap sere la. Se mwen k ap pale la, Djo Bolo nèg fòkè, m gen tout dosye yo la, se mwen k ap pale la. Pral gen gwo kouri nan show an la wi. Pral gen gwo kouri nan show an la wi. Youzland fè m anpil tò. M jwenn mwayen m ap koze a Youzland sou TikTok kareman ou konn sa l di m? Pou l ta renmen avè m, fò m ta fre. E kounye a mwen depi lè sa tou m fè yon jounen kouche nan yon frijidè. Nan cho peyi an la jodi an la, m pral devwale tout sekrè la. Youzland se po kò l l ap vann sou rezo an la. Gon blòdè k frape l. Blòdè a mache di 2000 moun sa wi. Blòdè a rive sou mwen l ap eksplike m pawòl la. M di m pa mande w pawòl. Li di 2000 moun sa. Ekout. M di nou pral gen gwo kouri nan show an la. Pral gen gwo kouri nan show an la. Gwo kouri. M pa konprann, pi rèd. Joe Biden fèt rele m la, m fèmen telefòn mwen sou li wi.